2018. M salye tout zanmi m yo ki rekonèt vwa m e ke se pa yon bagay mwen abitye fè, pale, mete vwa m nan sosyo medya. Men yè swa, mwen jwenn yon mesaj ki reyèlman twouble m lè m ap tande yon nonm ann Ayiti ki swadizan di yon milat, yon moun genyen kòb nan men l, jan l ap pale de vyolans, jan l ap pale de pèp nwa la. Bon, se pa, m reflechi anpil anvan m fè, fò m di nou byen, m reflechi anpil anvan ke m mete vwa sou sosyo medya pou zanmi m yo. Ebyen, n ap fè l pase avèk lòt zanmi nou tou. E ke m konn abitye tande bagay, m konn abitye wè bagay k ap fèt nan, yo mete, yo poste nan sosyo medya, m pa janm kòmante, m pa ba yo enpòtans, ou di mwens sa m bay enpòtans, m jis pase l avèk zanmi m, men mwen menm m mete vwa m dirèkteman pèsonèlman, m pa janm fè sa paske m pa twouve l nesesè. Men jodi a, m twouve l nesesè paske m wè m pa jwenn repons ki fèt a misye. Sa byen antandi, e ke fò m di nou byen, m wè se yon moun, se van mennen dlo pouse li, se yon ti matu vu, se yon ti farfelu, yon moun ki pa t espere. Ou konprann sa m vle di w la, se yon moun, daprè jan l pale, m wè se yon moun ki pa fè twa fwa, twa klas lekòl. Paske moun sa yo, depi yo leve, nan kisa yo kwè? Se nan kòripsyon. Se nan vòl, se nan tiye pou yo genyen, se yo sèlman ki pou gen lavwa a chapit menm jan avèk aryè paran yo jan l di an. Se tiye pou yo renye, detwi pou yo ka toujou o pouvwa, gen monopòl la nan men yo, kòm li di li gen lajan. Nou konprann? Men se pa yon moun ki reyèlman byen fòme non, paske si l te konn istwa l de Lafrans ke l ap pale a premyèman, Lafrans li chwazi kòm papa l la, E ke fò, si misye te konn istwa l, fò l ta konnen Lafrans. Lè Fransè pa janm aksepte milat yo kòm frè yo e kòm pitit yo. Si l al kay papa l, jan l di a, papa l se nan lakou y ap resevwa l paske papa a pa rekonèt li kòm pitit. Paske si l ta fè istwa, fò l ta konnen genyen nan aryè fanmi l yo t al dèyè nan letan pou yo te pran gouvènè tèt de lil, wa a pa t janm aksepte yo kòm, konprann, Fransè, pou yo te ba yo gouvènè jeneral de lil, se a Tousen yo te atribye tit sa a. E ke yo te toujou ap goumen, paske yo te bezwen gouvènè jeneral de lil pou yo te ka dirije nou, pou yo te ka dirije an mèt e senyè, yo pa t janm ba yo pouvwa sa, pa janm. Si l al gade, l al gen, l al fè rechèch, l ap wè pa t janm gen youn nan aryè fanmi l yo ki te gouvènè jeneral de lil. Yo te janm atribye tit sa avè yo. Yo vin gen pouvwa, yo vin gen non, se lè ke aprè la bataille de l'indépendance, ke aryè paran nou, Dessalines, Capois, Christophe te fè l, m wè l vle mete Christophe nan ran milat. Nèg sa ou wè se yon nèg ki pa konn anyen nan anyen. Se yon moun se lajan sèlman l gen lè konn konte, vòlè lajan peyi a, vòlè richès peyi a, al sere nan peyi etranje. Konprann, se sa sèlman l konnen. E ke, konprann, detwi pou l renye. E ke, si misye ap joure pèp mwen an, mwen menm m ladan l tou, ti malpwòp. Men si moun sa yo ta gade, si misye te gen lespri, fò l ta gade yo menm, se yo pi malpwòpte a. Paske se yo gen monopòl la nan men yo, se yo depi 1804 a nos jours, ou gen kontwòl yon peyi nan men w, ou gen kontwòl richès peyi a nan men nou. Nou pa fè anyen. Nou pa ret lekòl, nou pa doktè, nou pa agwonòm, nou pa enjenyè, nou pa envante anyen, nou pa pwodui anyen. Paske se ranmase lajan, vòlè lajan, sere lajan, al sere lajan nan peyi papa nou. Men fò nou ta gen wont. Paske yo te konn ap fè lajan nan Kwabosal la, kounye a yo vin pa ka fè l nan Kwabosal la, yo monte nan Petyonvil la, kounye a la ti pèp la li menm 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 kòmanse je l ap ouvri l monte vin jwenn yo. Kounye a la yo ozabwa, yo pa konn kisa pou yo fè. Kounye a l ap rele nou malpwòpte, se ti mayi nou konn manje. Men yo misye ja bliye. Ou konprann? Manman l se manman nou. Ou konprann sa m vle di w la? San nou gen nan venn nou e li gen nan venn nou. Yo toujou bezwen atribye yo a fransè. Yo bliye manman yo ki te sòti an Afrik. E tè a pa tè fransè. Si misye, ou wè se yon nèg ki pa konn li, ki pa konn ekri nan anyen menm, paske fò l ta konnen premye moun ki te debake nan lil, se te lèzespanyòl. E espanyòl ki mennen nou isi a, kounye a espanyòl yo, y ale, fransè yo, wi, vin mete yo deyò. Kounye a la, si gen pou moun pou tè a ki pou tè a ye, se nou menm, l ap di nou pou n al ann Afrik. Se pou l al kay papa l li menm. Konprann? Nou menm si n al ann Afrik, n ap byen, y ap resevwa nou kòm dè wa, kòm dè prens. Men li menm si l al kay papa l an Frans, ki jan yo pral resevwa l? Nan lakou y ap resevwa l. Li pa konn ki mo yo atribye pou li. Se bastèd li ye, pitit deyò. Konprann? Ou se yon pitit san papye, papa w pa ba w batistè. Menm lè papa w te ba w batistè, al lakay papa w, e nan lakou y ap resevwa w, fanmi. Konprann? Tout jan w ap bay la, lè w parèt, paske ou pa gen zye vè, ou pa gen zye ble, ou pa gen zye gri. Se yon zye mawon ou genyen. Lè w parèt, y ap gade w, y ap di w se nwa w ye menm jan avè nou. Paske e sa fè yo rele w milat. Se akoupleman de yon bourik avèk yon cheval ki bay ou. Se sa w pa ka konprann, ou pa ka reyalize a. Ou bezwen toujou pase pou blan, yo p ap janm gade w kòm blan. E malpwòpte ke w ap fè, w ap remèt, kounye a la w ap di se nou menm ki ti grangou, ki ti visye. Nou pa konn abitye manje, se mayi moulen nou konn manje depi w ba nou 2 goud. Wi, gen nan mitan nou vrèman vre ki pa konn valè yo, ki asosye ansanm avè w, ou manke yo dega lè w vle. Men monchè, fò m di w byen, anpil nan nou, papa nou, Desalin te gen karaktè, l te gen diyite. Tousen te gen diyite. Kapwa te gen diyite, te gen pèsonalite, e sa fè yo te goumen mete w nan pozisyon ke w ye la a. Men kòm ou menm ki, kòman dirè, yon san vègòy, ou pa konn kote w sòti, ou bezwen retounen kay papa w, men fò m di w byen, lè w tounen kay papa w, se nan lakou y ap resevwa w, yo p ap janm mete w anndan kay la, yo p ap janm resevwa w nan salon, paske papa w pa janm gade w kòm yon vrè pitit, papa w pa t janm ba w valè. Epi lè m di w ankò, ou menm ou genyen fransè ansanm avè w, nou menm nou genyen lèzanglè ansanm avè nou. Paske si e pa t anglè ki te bare papa w lè l t ap vini an, nou pa t ap janm gen viktwa nou te genyen an. Sètadi ke fò w pa bliye, le passé toujou ap chèche pas li nan le présent. Konprann? Anglè yo te avè nou yè, y ap avè nou ankò demen. Lajan w lan, ou pral voye l nan dèryè w, ou p ap ka fè anyen avè l. E sa w ap chèche a, w ap jwenn li. Ou bezwen al kay papa w, n ap voye w al kay papa w. Paske tè Ayiti a, li belong to nou menm. Les vrais Africains, les vrais Haïtiens, les vrais Dessaliniens, pitit Desalin yo. Sa w fè a l fè m mal anpil. Men m wè se yon ti nèg sòt ou ye, se yon ti rabougri ou ye, ou konprann? Ou pa konn sa w ap pale a, ou pa konn istwa w. E papa w se yon ti lach li ye tou. Li goumen avèk Larisi, Larisi kase figi l. Li goumen avèk Angletè ki yon lil menm jan avè nou, Langletè kase figi l. Papa w pa konn batay. E l goumen avè nou, nou kase figi papa w tou. Menm jan nou te bat papa w la, n ap fout bat ou, n ap mete w deyò tou. Lajan w lan p ap ka fè w rete nan peyi a an Ayiti ankò. Depi de 1804, ou gen kou kontwòl peyi a, ou pa fè anyen, paske se yon malpwòp ou ye, se yon gwo soulye ou ye, yon gwo zòtèy ou ye. Ou pa konprann. Ou pa konn le gou di bon, malgre w ap vwayaje, w ap voye pitit ou nan peyi etranje, al etidye nan peyi etranje, yo pa wè pi lwen ke pwent nen yo. Paske si nou te wè pi lwen ke pwent nen nou, eta Ayiti ye la, e pa Ayiti se eta sa l ye. Ou pa wè, nou gen yon sèl biznis, yon sèl kote. Li te nan Kwabosal, nou fèmen l Kwabosal, nou monte avè l Petyonvil. Ou konprann sa m vle di w la? Nou pa wè pou nou epapiye, pou nou devlope, pou nou agrandi. Yon ti il nan men nou depi 1804 a nos jours, gad eta l. Se Ayiti eta sa li a, e pa mwen menm non k mete l, paske mwen menm avèk frè m yo, nou pa t janm gen monopòl nan men nou. Se ou k gen, ou tande sa w di, ouvè bouch ou, ou gen tout richès peyi a, ou gen tout lajan peyi a nan men w. Kisa w fè avè yo? Al sere yo nan peyi papa w, achte kay nan peyi papa w pou vwayaje, paske, ou konprann, la preuve en est bien grande. Ou pa konn anyen, ou pa gen anyen nan sèvo w. Ou konprann, se matyè fekal ki nan peyi w, ki nan sèvo w. Sa w manje yo, yo tounen matyè fekal, yo monte nan peyi, nan sèvo w. Paske si w se yon moun ki te lekòl, ou te voye pitit ou aprann lekòl, ou ta di, a menm jan blan yo ap devlope peyi nou, Ayiti se peyi nou li ye tou. Nèg nwa sa e frè nou yo ye tou. Se pitit manman nou ke yo te ye. Ann met ansanm pou nou devlope peyi nou, pou nou fè lopital, pou nou fè bagay. Ki lopital ou fè? M nan dwa ap di ou gen lopital. Lè m rive nan lopital lakay ou, lè m rive nan peyi etranje a, m pa menm wè yon sant de sante. Bon, yon anbilans gen plis materyèl ke lopital ou genyen, w ap di ou gen lopital yo. Kisa k rele lopital la? Lè w malad, se avyon ou pran w al nan peyi etranje. Ou ka al ladan yo, ou pa janm al ladan yo. Paske ou konnen e pa lopital yo ye, yo pa menm yon bon sant de sante, yo pa menm yon bon dispansè. Epi w ap fè yo tèt nèg pou moun antre ladan yo. Se vòlè w abitye vòlè, se lajan w abitye konn konte. Konte lajan w. On lè k ap rive ou p ap ka konte lajan w. E m di w sa frè m, jou yo konte. E pa kesyon de lavalas k ap regle la. Aristide pa mèt peyi a. Aristide pa anyen nan peyi a. Aristide te, avan Aristide, Ayiti te egziste. Aprè Aristide, Ayiti ap egziste. Ayiti peyi a pa pou Aristide, li pa pou ou tou. Peyi Dayiti e pou nou menm les Haïtiens, les descendants de l'Afrique. Ou di n pou nou tounen an Afrik, nou pa gen pwoblèm pou nou tounen Afrik. A, bout tè an Ayiti a, se rasin Lafrik ki la. Se continuité de l'Afrique. Nou se premye pitit. Ou pa fè enfòmasyon, ou pa konn li, ou pa konn ekri. Nou se premye pitit Afrik. E se nou k leve valè Lafrik devan tout lòt moun. E pou wè ki valè nou genyen devan je moun nan. Ou menm ou pa gen valè paske ou pa janm batay, ou pa janm fè anyen. Konprann se opòtinis ou ye. Se lè sa w la pou fè, pran opòtinite kote gen opòtinite. Tiye moun, ou tiye Desalin, ou pran kontwòl peyi a, m pa gen pwoblèm avè w. Ok, depi 1804 a nos jours li nonm, kisa w reyalize? Kisa w fè? Frè m yo pran kouraj. Paske ti vanipye sa k ap pale a pa ka fè nou mèd. Lajan l genyen an pa ka detwi nou. Ok? Yo te di le pouvoir au plus capable, nou menm nou di le pouvoir au plus grand nombre. Se nou k mete moun kounye a e nou k ap fè e defè e n ap pran kontwòl peyi nou.